Ye, alèz, ti frekan. Oh yeah. Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe. Kanpe an gouye. Vire, vire fas ou, vire. Gouye, gouyad, yes, gouyad. W ap fè m voye la, sa ou santi w dous? Èske madanm mwen dous? Yeah. Cheri. Eh wi. Mwen ou pa janm di m kòman w santi w nan relasyon an. Ou pa janm di m si w happy. Oh yeah, baby. Bèl moun tankou w, moun pa ta ka avè w, pa ta byen cheri. E sitou w ap ban m lanmou, but se sa m bezwen. Kisa yon moun bezwen pou viv? Ou bezwen lanmou avan, epi aprè tout rès bagay yo ap vini. Paske gen, depi gen lanmou ap gen benediksyon, ou pa dakò? N ap beni, n ap sou tout fòm. So, sa sèlman ki yon ti jan deranje m, baby, paske m pa vle an ipokrizi avè w, paske lanmou pa dwe gen ipokrit. Ou konprann? Donk, e, men ki pa twò deranje m, paske depi ou kapab ede m, m p ap deranje, paske solisyon an e ou l ye. Ok? Men pale avè m, cheri. E, de kòmant, kòmsi jan m wè moun ap kòmante de ou, lè m di kòmante, kòmsi chanj ide, lè m ap tande de moun, kòmsi k ap pale, k ap di ke ou p ap rete avè m, e ke, e, w a eskize m pou sa m pral di a, e ke ou son bouzen, ou pa konn rete a gason. So, lè m ap tande jan de bagay sa yo, yon ti jan deranje m. Tou piti, m ap poze tèt mwen kesyon. Men ki kesyon ke m ap poze tèt mwen? Pa dòt. M ap di defwa, èske moun k ap pale yo, se son pa de moun kòmsi ki konnen w? Ou konprann? Èske moun yo pa konn sa y ap di a? Oubyen èske moun yo se wè yo wè nou twò byen, nou twò bèl, nou ka fè yon pakèt eksplwa ansanm, yo just vle detwi nou? But se sa mwen m ap poze tèt mwen kesyon, an efè. Ok, cheri. M konprann sa w di an, e nan plas ou m t ap deranje tou, paske nòmalman si w avèk yon fi, tout moun ap fè kòmantè sa sou li, ah, l p ap ret avè w, jan w sot di an, li se yon bouzen, se sa, m dakò avè w. Men cheri, ekout, les ont dit, toujours dit. Moun sa yo k ap pale an, yo pa konnen m. Anpil moun ta vle pou moun ap viv pou yo. Mwen menm espesyalman, m pa ka viv pou okenn moun. Sitou lòm, m pa ka viv pou lòm. Tankou pa egzanp, si m avèk yon moun, m twouve ke moun nan pa bon pou mwen, kisa m sipoze fè? M oblije kite l pou m pran yon lòt. Mwen menm m pa janm kritike fi ki pase 2, 3, 4 nèg. Paske m pa konnen kisa l ap sibi, m pa nan plas li. Ou wè moun k ap pale yo, petèt si yo te nan plas mwen, yo te ka fè pi mal. Moun nan pa konn kisa w ap sibi. Tankou pa egzanp, ou wè yon moun ansanm avèk Pierre, ou wè l kite Pierre, li pran Jean. Ou pa konn kisa Pierre te fè l. Pa gen fi k pa ta renmen erez. Tout fi ta renmen jwenn yon nèg ki pou fè l santi l byen. Men si moun nan te pran moun nan, li pa t konnen kijan l ta pral viv avè l, epi l ap ba l pwoblèm, l ap deranje l, ou panse l ap rete? Fi pa renmen mizè. So mwen menm m p ap ka viv pou moun. Donk. But mwen m di sa tou, dèfwa m konn chita m ap panse, m di, èske gen fi k ta renmen pase 10 nèg? Èske gen fi k ta renmen pase 5 nèg? So, kanmenm, gon pwoblèm kèlke pa. Ou konprann? So, m konn chita m ap di sa. So, baby, ok. Men sa, men, ou konnen avan yè m ap pase, e m ap sot anba, m sot dèyè yon bagay, epi m wè de twa nèg kanpe, y ap pale de ou. Kounye a, mwen menm, m pa konn si se mwen menm yo wè ki fè y ap pale de ou. M just chwazi e fè yon ti rekil pou m kontwole, m redwi soukous mwen. Epi kòmsi te nèg ap di konsa, oh, men, mwen menm e misye m ap tann ale pou m ka pran pas pa m, ou konprann, paske Widiana se manman lavi, so, sa yon ti jan deranje m. Ok, écoute baby, ou wè, m pa konn nan griyen dan ansanm avèk okenn jenn gason bò isi an. M toujou wè yo vre, yo toujou fè ti gouf, yo chita, y ap bwè, y ap ranse, m pa konn nan griyen dan avè yo. Ou wè, menm yo menm sa k ap di m se manman lavi an, yo ta byen renmen nan plas ou. Yo ta byen renmen nèg mwen. Men, se byen domaj, m pa konn nan griyen dan avè yo. Se nòmal pou y ap pale m mal. Ok, pandan y ap di ke m se manman lavi. Èske m pa zanmi yo? M ta menm al eseye fè yon ti pale avè yo. M ta menm al eseye salye yo, aprè y ap kontan ke mwen. Paske m pa zanmi yo, pandan y ap kritike m, y ap pale m mal, y ap di m se manman lavi. Yeah. Ok. Ebyen ok baby, kite sa, bay sa vag. Donk, se toujou konsa. Anpil dèfwa yon moun konn bezwen kraze w, li pase pa tout mwayen pou l kraze w, konprann? Bon, m espere ke si w renmen m vrèman, e pa sa moun ap di ki pral fè ke ou diminye nan lanmou ke w gen pou mwen. Se mwen k ap viv avè w. Tout moun ka di sa yo vle. Se ou k nan vi m, se ou menm ki konn kijan m ye, se ou menm ki konn kisa m ka fè. Dayè, ou ka wè ke sa moun yo ap di an, se ke yo pa vle wè de moun renmen, ki damou, k ap fè bon bagay. Èske w wè m vye jan de tanperaman sa yo? Exactly. But, de toute façon, chérie, ou konnen mwen renmen w, ok? So, sa sèlman, ann eseye pou nou wè si mwen menm avè w nou ka fè la diferans. Exactement, se sa m vle. Alright, bizou. Li pa janm konn anyen. Kounya la, pandan mari l fil pou li, li tou di mari l li gon lòt moun li bezwen pou l fil pou li tou. Sa vle di mari mennaj mwen fil pou madanm li epi l tou fil pou li. Sòti la. Kolangèt, man. Bon, e lè m ouvè lòt bwa, ke m pral ye nan kay sa? Bon, yo pral konnen, frè m, yo pral konnen. Misye pa gen tan. Misye pa gen tan pou wè. Son bagay ki vrèman konplike la. Oh, alèz mwen, sa konplike menm, men fanm nan pral konn sa l ap fè a misye. Li ka pèdi bòs la tou. Alèz monsye. Li ka pèdi bòs la tou. An palan de sa. Shit, mwen. Ann kòmsi ann kite priyè, ann pran kantik. Kounye a nou pral pale de yon bagay kòmsi ki vrèman, vrèman. Ou konn tande enpòtan? Yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan. Continue. Tande. Tande wi frè m. Si, èske nou pa konn Widiana? Oh! Fanm gwo bouda, ti fanm kout la gwo bouda. Widiana bèl grimèl la. M pran chans pou m mande èske nou pa konnen l, men manzè se bay l ap bay, nou pa ka pa konnen l. Ou poko kraze? Depi sou Wid la, m poko kraze, men m gen pou m kraze. Mwen m pa pase tann m ap tann mawozo a l ap lage, m ka tann Paske m pap ba w manti, mwen menm kòm yo di manzè se bay l ap mache bay, sa vle di li pa konnen, li pa kòmsi yon moun ou pral pase mizè. Sa vle di mwen menm se pran m bezwen pran, paske m pa ka tann. Kòman lavi papa? E jan m ap tande w, gade pa menm bezwen gen kòb non. Pa lajan, depi w fre, men depi w fre ou santi bon baz, sa pou fè lajan baz? Mwen menm se tan m ap tann li kite mawozo nan men m nan la. Mwen menm gon patnè m ki di m sa. Men manman lavi misye. Shit misye misye. E se manman lavi gade. Manman lavi. Oh shit. Manman lavi. Vin soufle souf de vi a sou nou non. Zanmi. E gen bagay, gen bagay. Manman. Lanvi, lanvi vin soufle souf la sou nou. Vini. Manman. Vini manman. Sa k manman lavi a? Continue. Bon, eskize wi. Eskize la se m pa konnen. Ou mèt pale cheri. Tande m tande tout, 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 tout ti blòdèt nan zòn nan, tout moun, tout moun nèt ap di ke se manman lavi. Sa vle di la, depi nou youn nan nou la ta bezwen kraze, depi nan nou di w sa w ap ede l. Ok, sa vle di, jan m wè nou la, kraze nou bezwen. Oh! Ou tou wè sou kisa li ka fè cheri. Ti mesye gade m byen pou mwen, gade m. Manman, sa w di la? Èske n ka fè m voye ti mesye? Mwen menm pèsonèlman e piti m piti wi. Sèl mwen menm mwen sifi, jan w wè tèt bouda w kanpe la pou l plat! Koze sa plat. E nou gon, nou jwenn yon bon okazyon. 3 zonbi sou mwen la. Mari m pa la. An, ou gen zonbi? M ap pran yon dènye cheri. Mwen m pap ba w manti cheri, se mwen se avè m cheri. Anlè m t ap fè w pase. Jera akidan m t ap manje. Ok. Byen manje. Eseye pou m eseye w. Ou gen 3 zonbi sou mwen cheri. Ou menm e piti w piti w pa piti. Depi w wè ponyèt mwen deja konn bare. Ou deja bare. Ok. So ti mesye nou jwenn yon bon okazyon. Mari m pa la. E nou di nou ka fè m voye, pa vre? Mwen menm pèsonèlman w kapab. Ou menm m ap pran dènye. So moun ki fè m voye a m ap peye. Antre. Alè silvouplè. Antre, antre. Antre. Bèl, bèl, bèl kote. Ay. Kaman pa ka lèd. Non, bèl bout la, mesye. Bèl bagay. Sa n ap fè, n ap chita, n ap pran youn pa youn? Wi, men mwen, mwen, mwen premye menm. Non, fò, fò, fò poze yon piti ou ye. Ah, men m te gentan pale avè w, men m kwè m piti konsa, jan w wè tèt bouda w kanpe a, depi m fin pase la, l ap plat, l ap desann. On piti ou ye w ap poze. Ah, non, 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 mwen premye, mwen premye. Ah, nan tou, w al si m piti. W al avan? Ah, ben, al avan. Ou te di m gen 3 zonbi sou. Mwen dènye, mwen menm. Non. Ou avan, ou an dezyèm e piti ou ye w ap an dènye. Nou mèt chita, mesye. Nou mèt chita, ti mesye, nou mèt chita. Antre, cheri. Nou menm, nou mèt chita. M ap rele nou. Ok, ok, ok. Laika, non, paske men m gentan konnen kòb la, m pral pran li pou sèl kraze m ap ba li. Depi m gentan, depi l dous li pa fè yon fwa. Ok? Mwen menm, fò natirèlman mwen menm. San kapòt m ap lage. Misye genlè sot byen pase vre, so. Bon, bon, nèg la swe ou repoze kesyon ankò. Baz, pa fè tan misye te fè talè a non. Non monchè. Oh oh. Baz, ou byen pase kolòn? Se plis ke byen pase, ale pran nou fè. Ale, byen rapid, ale nou pa pale, ale, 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 byen pase. Sa w vin fè la a? Yo di you waka come. Se pa fòt mwen non, kòmandan. M se manman lavi cheri. Se pa fòt mwen non. Se konsa lè, e konsa lè nou wè yon fanm nan lari nou pa gen respè pou fanm. Konn sa w vin fè la a? Mete mayok sou ou. Fè rapid. Ban m yon ti tan, kòmandan. Continue. E menm yo menm sa a k ap di konsa oh m se manman lavi m fasil la wi. Epi fè silans. W ap sot deyò a, nèg yo ap konnen ou sot taye. Wi, patwon. W ap fè silans, w ap pase dwat. Menm lè nèg yo mande w sa w sot fè, di bon bagay, misye al frape. Ou tande sa m di w? Ou tande sa m di w? Depi l pale nan djòl li n ap eklate. Se konsa nou wè fanm nan lari osi, derespekte fanm. La, la, la yo pral wè sou detache pantalon. E pou soti w pale. Eklate sèten. Ale! Kòmanse pa retire chemiz sou a. Retire! Gade! Bon. Chemiz lan kole. Pa menm di m pa fin marye an chemiz lan non. Retire radòt ki nan tèt ou a. Ti agase. Tèt mwen gen pwoblèm. Frekan ki nan tèt ou a. Retire! Tèt la gen pwoblèm wi madam. Jezi! Avanse la, avanse la. E la m mete w. Kanpe la. Cheri, ban m ba w, ban m ba w fon ti kout. Li fè, li fè tèt. Li pa sa, li pa sa. Li vin kraze. Kanpe bare seri an pou mwen pa manyen. Bare l. Ou pap fè m voye ankò? M te panse e pa, e pa, m te panse e pa sa. Ou pap fè m voye ankò? Kounya la, ou pral fè striptiz pou mwen a mari m cheri. Oh, on ti jèn, on ti timoun piti m ye madanm. Ah, men ou te wè bouda m gwo, ou te wè ou ka fin fè m voye, epi bouda m ap tou desann, e pa vre? Satan jwe nan tèt moun jan l vle. Gen anpil moun ki trayi Bondye. Detache sentiwon w kounya. Bondye di pa fè vyolans sou Detache! Ou fè m pale twòp wi? E pa plan m sa non. Detache. M detache wi madam. Desann li, desann li, retire l. M desann m retire madam. Retire l nèt. Kounye a mwen a mari m k ap pran feeling nan la. Sa w wè? Yes. Yo gouye dò. Desann. Desann pantalon nèt men. Oh menm si m wè l piti l ap fin fè m voye bouda m ap desann. Apiye 2 moun an mi an epi gouye. Jezi! Gouye! Fè misye gouye. Ou pa tande? Gouye! Bon e si. Yeah! Ou pa vin kriye la non? W ap sot anlè an gouye desann atè. M pa konn abitye fè jan de bagay sa yo. M pa konn abitye fè jan de bagay. M ap kraze tèt ou. M pa konn abitye fè jan de bagay sa yo. Desann atè. M pa konn, m pa ka desann atè non mwen menm madam. Misye pa pè mouri non cheri. Di misye gouye. Misye gen 5 segond pou l gouye. Ou tande wi? Gouye. Desann atè an gouye. Bòs la, Sa misye ap remèt moun nan? Desann an gouye. Yeah, bouda m k ap desann la, w ap fè m voye. Alèz, ti frekan. Oh yeah. Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe. Kanpe an gouye. Vire, vire fas ou, vire. Gouye, gouyad, yes, gouyad. W ap fè m voye la, sa w santi w dous? Èske madanm mwen dous? Yeah. Cheri, n ap fè l ale san rad wi. San rad. San rad. Anyen, menm ba nan pye w ap retire kite la. Retire ba nan pye w menm. Retire, retire, retire. Retire. A boksè w al lakay ou. Kite kasket la la. Kite frekan, fout soti, soti. Sòti, sòti! Ti frekan. Cheri. Sa n fè misye? E sa n ap fè tout moun k ap pale sou do nou? Ou wè lè yo tout ap di m se manman lavi, m se bouzen, m ap bay tout ti jèn nan zòn nan. E nan plas ou yo ta renmen ye. Yo ta renmen m fanm yo tou. Imajine w, wè yo wè m ap pase nan lari an. M di yo mari m pa la m ap tann yo, yo tout vini. Gad sa n fè yo fè, fè makak gouye yo te vin kraze. Bon yo kwè m fasil, m se manman lavi. Poukisa yo pa t jwenn deja? Yeah baby, m pap kwè nan sa moun ap di ankò man. M pa t konn kwè avan men kanmenm m te konn ap reflechi, yeah. So m pwomèt ou sa pa p poze ankò, ok? Nou de kont lemond.